Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a, m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, nou pral fè diferans ant karantèn e izolman. Ok, jan m te di nou deja, konfinman an. E konfinman an se lè ou rete lakay ou, pa soti deyò pou pa enfekte nan maladi a. Nou sonje m te bay bon bon, m te bay move bon. Kounye a, jodi a, m pral pale de karantèn avèk izolman. Sa k fè mwen pral pale de li paske e gen moun ki te di m yo te renmen videyo a e anplis gen moun ki konfonn karantèn nan avèk izolman, jodi a m pral fè diferans lan pou nou pa konfonn ankò. Ok, kisa karantèn nan ye? Karantèn se lè yon moun te an kontak avèk yon moun ki enfekte ak viris la. Epi moun sa a yo pran l yo mete l nan yon chanm oubyen yon chanm oubyen lopital kèlkonk pou yo ka fè tès la pou li pou yo wè èske l pozitif pou yo ka al mete l an izolman. E moun sa ka fè pa plis ke 14 jou anndan kote li a. Moun sa a, m panse ke li ka gen telefòn nan men l. M panse ke li ka gen telefòn nan men l paske l poko enfekte. Se mete yo mete w la a nan chanm nan pou yo gade pou yo wè èske ou enfekte paske ou te gen kontak avèk moun ki te enfekte avèk maladi a. Izolman an li menm, se lè ou enfekte menm, ou enfekte epi yo pran w yo mete w nan yon chanm de izolman, izolman, enben fini, ou ka fè plis ke 14 jou a paske konsa konsa y ap ba w medikaman pou ka wè si maladi a ap trete. Epi lè w nan izolman tou, ou pa gen okenn kontak, ou pa gen kontak ak okenn moun ditou, ditou, ditou. Se nan chanm nan oubyen nan lopital la e la w ap rete. Karantèn avèk izolman pa menm. M panse ke nou konprann, m panse nou ka konprann kisa m vle di an. E m panse ke nan izolman an, pa tèlman gen bon bò. M panse ke ou ka rete ou fè spò, ou ka fè spò atè, tankou gason yo ka fè djip, fanm yo, m pa konnen, yo fè spò. Men, ou p ap gen kontwòl, ou p ap ka pale avèk okenn moun. M panse ke izolman se yon bagay ki vrèman, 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 vrèman pa bon. Donk, mwen menm, kisa m ap konseye nou? Se fè sa yo di nou fè. Ret nan konfinman. E konfinman nan tou le 3 sa m di yo, e konfinman pou mwen menm ki pi bon. Menm si, lè w ap byen gade l pa bon se vre, men se li menm ki pi bon nan yo tou le 3. W ap rete lakay ou, ou pa enfekte paske w ap ka pale, w ap ka pale a fanmi, zanmi nan telefòn. Men, karantèn nan li menm, m panse karantèn nan ou ka gen telefòn, men ou p ap gen kontak avèk moun. Izolman, ou p ap gen kontak avèk okenn moun. Ou jis la, w ap trete pou yo wè èske ou ka pase sou maladi a epi fini pou al lakay ou. Ok, m konprann ke nou, m swete ke nou konprann tout sa m di nou yo. E m ap vini avèk pi bèl videyo toujou pou nou. M ap plis fè videyo de bagay sa yo. Paske gen anpil moun ki renmen yo. E menm mwen menm m renmen yo tou. Ok. E kontinye pataje videyo yo, like, abòne, fè tout sa m konn di nou pou nou fè. M renmen nou anpil. Bye!